Robert Harry Bretour, pitit gason ansyen kandida pou pòs prezidan Joseph Harry Bretour, se premye sispèk nan kad sasinay Nancy Dorléan ak Sébastien Petit, 2 jèn dansè sa yo, yo te jwenn mouri kankannen nan komin Taba wikenn ki sot pase a, daprè pòtpawòl annapre Polis nasyonal la, enspektè Garry Desrosiers, lapolis mete deyò ayè jedi 2 jiyè 2020 an yon avi rechèch kont prezime kriminèl la, daprè ofisye polis la ki fè konnen ankèt sou lanmò 2 dansè yo deja pare a 90 pousan. Garry Desrosiers fè konnen anketè direksyon santral polis jidisyè yo, DCPJ, deja sezi yon machin sispèk ak tras san sou li, ki se yon Toyota Hilux koulè gri, yon veyikil ki ta sèvi pou transpòte kò viktim yo. Yon kesyon lajan ta alabaz doub sasinay sa, si n dwe kwè pòtpawòl annapre polis nasyonal la, enspektè Desrosiers, ki eksplike tou Sébastien Petit se ta kouzen madanm prezime asasen an. Plis presizyon ak enspektè Garry Desrosiers ki te reponn kesyon Michel Joseph. Konsènan 2 jèn yo ki pratikman fè aktyalite e kote ke tout sosyete, tout fanmi an, e tout medya yo tou, e jèn yo tou, ap pale de malerezman, de ensidan malere sa yo ki pwodui kote ke 2 jèn sa yo, yo mouri kalsine. Yo te kite kay yo madi 23 jen 2020, kote ke vè 7 è edmi yo te kite kay yo di maten, yo ta pral nan yon repetisyon nan Levilat, e kote ke yo pa janm tounen, fanmi yo pa janm arive jwenn timoun sa yo e n al dekouvri kadav sa yo kalsine nan Taba 41. N ap di ankèt lan sanse fini o nivo de la direction centrale de la police judiciaire. Nou rete nan faz entèpelasyon. E nan pwochen konferans lan, n ap an mezi pou nou kapab elabore plis e tou vini tou a moun ke nou entèpele yo. Deja genyen plizyè moun ki tande, asavwa fanmi, pwòch. Nou sou de trè bòn pis, vrèman de trè bòn pis, e n ap fè limyè sou dosye sa a, e popilasyon an gen pou okouran trè pwochènman de dosye sa a ke nou pratikman deplwaye nou pou ke nou kapab pote yon rezilta bay popilasyon an e sosyete a ki viktim e jèn yo tou ki ap pale de sitiyasyon sa a malerezman ki rive 2 jèn ki te gen tout avni yo devan yo, ki gen lavi a boulva devan yo, men malerezman yo pèdi lavi yo. Nou te tande plizyè moun nan kad dosye sa a, nou tande paran yo, pwòch yo, nou te tande tou atis Misty Jean. Alò nou te di moun yo, popilasyon an, sosyete an e fanmi timoun yo, y ap okouran de dènye evolisyon an. Paske a 90 pousan nou sanse prèske boukle a ankèt lan e se nan stad entèpelasyon jisteman ke nou ta pral ye. Kote ke dcpj lanse yon rechèch, yon avi de rechèch kont Brutus ki li menm pou enplikasyon prezime nan asasina 2 jèn sa yo. E efektivman, lapolis konfiske yon Toyota Hilux de koulè griz e vit tente, doub kabin avèk tou ki kouvri tou, kote kap pa dèyè veyikil la ki kouvri. E lè nou ap konsidere genyen dè enpak ki sanble enpak de san. Men se rete a teknisyen ki o nivo polis syantifik yo pou yo fè prelèvman, pou yo analize l, pou n konnen egzakteman e ki san sa a, e èske san sa a tou li nou ka konpare l avèk san malerezman 2 jèn sa yo. Alò e sa fè ke nou di ke avi de rechèch lan lanse e kont misye pou enplikasyon prezime nan doub asasina sa a. Nou pa entèpele plizyè moun, nou tande plizyè moun, nou odisyone plizyè moun nan kad dosye an. Jan nou di an, nou tande paran, nou tande pwòch li e nou tande tou atis Misty Jean nan kad dosye a. E bon, se sèten ke se de teknisyen, yo kapab tou pase wè tout endis yo epi ki remonte yo ak dènye eleman sa a e ke y ap rechèche nan kad dosye ke n ap trete e nan kad asasina 2 jèn sa yo. Vwala pou premye eleman ankèt sou sasinay 2 jèn dansè sa yo, Nancy Dorléan, Sébastien Petit, yo te jwenn kadav yo kankannen semèn ki sot pase a, wikenn ki sot pase a nan komin Taba. A Robert Harry Bretour, pitit gason ansyen kandida pou pòs prezidan Joseph Harry Bretour, se premye sispèk nan kad sasinay sa lapolis lanse dèyè l yon avi rechèch. On sèl bagay m ap di laprès, mèsi dèske w vin sipòte nou, mèsi dèske w la ansanm avè nou, mèsi pou vin fè tande vwa fanmi Sisi a zanmi Sisi. Jistis! Dcpj! Jistis! Prezidan Jovenel, nou pa mande w lajan, nou pa mande w anyen. Jistis! Nancy pa konn nan kont a moun, Nancy pa konn derespekte moun. Nou mande jistis. Sa sèlman. Nou pa bezwen lajan, nou pa bezwen anyen. Jistis! Se pou jistis fèt pou kouzin mwen an. Babas te gon potansyalite anraje. Babas pa senpleman yon dansè. Babas se yon makiyè. M mande jistis pou kouzin mwen an. Pa ezite bay videyo a yon like si w renmen travay m ap fè a, e si w fenk parèt sou chanèl lan, abone pou w pa rate pwochèn videyo m gen pou m poste a. Ann ale!